de notre Seigneur Jésus-Christ. Nou salye w dans le précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ e nou pote yon bèl sijè pou ou aprè midi sa ki titre Les sources de transfert, les sources de transfert démoniaque et les armes pour combattre l'ennemi. Sa vle di nou pral ba w sous kote yon transfè movèzespri ka rantre sou ou. Yon transfè, pa definisyon, les sources de transfert démoniaque et les armes pour combattre les esprits démoniaques qui sont transférés dans votre vie. Nous savons que par définition, le mot transfert, c'est l'action de transférer, de déplacer quelqu'un ou quelque chose. Transférer, c'est faire quelque chose, eh bien, d'un lieu à un autre. Et faire passer des capitaux d'un lieu à un autre. Gen moun ki konn gen kòb labank epi yo fè sa yo rele yon SPI, se yon sòt de transfè. Yon moun tou konn bezwen ekri yon moun aletranje, l fè yon transfè. De mèm, anpil moun k ap viv sou tè a, ebyen, Satan konn sèvi avèk des sources de transfert pou l fè transfè nan lavi w. Nou pral ekspoze w jodi a la, koulye a la, ki sous de transfè dyab la ka itilize pou l transfere movèzespri nan lavi w e kòman pou konbat yo nan non Jezi. Premye tip de transfè ke dyab la ka itilize pou l transfere movèzespri nan lavi w, ebyen mes bien-aimés dans le Seigneur, se transfè ansestral. Se transfè ansestral, tande byen. Transfè ansestral. Dans le mot ancestral, qu'est-ce qu'on voit? Dans le mot ancestral, on voit qui vient des ancêtres, qui appartient aux ancêtres. Personne qui est descendant d'une autre personne. Tande byen sa m ap di w la. Quand on parle de transfert ancestral, ou te ka gen yon ansèt ou ki te lougawou, ou te ka gen yon ansèt ou ki te ougan, ou te ka gen yon ansèt ou ki t ap sèvi dyab. Epi, Satan sèvi avèk moun sa selon Egzòd 34. Tande byen wi sa m ap di la. Lè m fini m pral ba w zam pou konbat sa. Ou konprann? Tande byen sa m ap Bondye beni w, sè Regina, Bondye beni w, frè Antoine. Tande byen sa m ap di nou la. Pran plim nou pou n ekri, rele zanmi nou pou yo branche koulye a. Paske sijè sa yo ke n ap trete a, se pa sijè nou konn prèske trete lè n ap preche, paske se plito sijè detid li ye. Donk depi 10 è pran, chak swa n ap gen etid sa ansanm avèk ou. E etid sur la démonologie, sur l'eschatologie, sur la christologie, chak 10 è di swa. Donk nou di w konsa ke sijè ke n ap trete avè w aswè a la, aprè midi a, se les sources de transfert et les armes pour combattre les esprits démoniaques. Nou di w, dans le mot transfert, ou jwenn se l'action de transférer quelque chose. Mentnan, Satan ka itilize plizyè sous de transfè pou l kapab transfere movèzespri sou ou, anndan w, sou madanm ou, sou pitit ou. Premye sous de transfè ke l ka itilize, se transfè ansestral. Transfè ansestral. Selon Egzòd 34, vèsè 5 a 7, Labib di Bondye beni jisko milyèm jenerasyon, men Bondye pini tou jisko katriyèm jenerasyon. Donk, Satan ka monte l al akize w, li di fanmi w te sèvi dyab, e pliske fanmi w te sèvi dyab, imedyatman, lè manman w te gen yon kay, depi manman w mouri, kay la vin jwenn ou. Dans le monde invisible, tou lè paran w te sèvi yon movèzespri, lè yo mouri, movèzespri a ka vini pou l vin antre sou ou. Si l jwenn ou konvèti, l pap ka rantre sou ou. Kounye a, lè sa a, l pap ka posede w, men l ap pèsekite w. Si l jwenn ou konvèti, l pap ka rantre sou ou. Men lè sa a, l pap posede w non, l ap pèsekite w. Men lè sa a tou, ou menm ki se kretyen, se pou w fè levanjil ak de men. Se pa levanjil woze zong nan non, se pou w fè levanjil. Donk, kisa m vle di pa la? Chak moun k ap tande m la, sa w rele ansestral la, se sa w rele dyab rasyal. Donk, ansestral an fransè. Youn nan movèzespri ke yo konn itilize pou yo rele baka sa, se Legba Atibon. Yo rele Legba mèt abitasyon. Moun nan gen dwa dòmi, l wè se mouchwa wouj li k nan men l. Li gen dwa dòmi, l wè se nan lakou fanmi l li ye. E li gen dwa gen yon bagay li pral regle, epi rete l rete l wè anyen pa regle. Poukisa? Paske dyab rasyal la kanpe sou wout li. Te gen yon madam, yo ta pral fè vwayaje, fanmi l ta pral rantre l Ozetazini. Tout fanmi an jwenn rezidans, lè rezidans pa l la tonbe, epi fanmi l Ozetazini pral peye rezidans lan pou li, gon ti bout tonton nwè k parèt devan fanmi an. Li di l, o wi, tout moun vwayaje. Sa k pral okipe m mwen menm nan badji a, lè w rantre entèl? Epi fanmi an tou kite l, yo pa rantre l. Mwen vle di chak moun k ap tande m la, o non de Jezi, kèlkeswa dosye w te genyen k bloke, se dyab ansestral ki bloke l, ke le sang de Jésus gaye baka sa, se pou w sòti o non de Jezi. Lè w tande dyab rasyal, se yo kanpe sou wout moun nan. Yo ka fè l pa marye, yo ka fè l pa fè pitit. Yo ka fè menm si l bèl fanm li gaspiye. E ou menm k ap tande m la, ki se kretyen, depi se kretyen w ye, ou se ènmi Satan. Depi w se ènmi Satan, ou nan yon batay, ou nan yon gè kontinyèl. E di m sa w vle, kanta pou goumen, fò w goumen. Kanta pou viktwa, se pou w ranpòte l. Ebyen, se pou konfòme w pou batay. Se pou konfòme w pou ranpòte viktwa la. Donk, tip de transfè ansestral sa yo, dyab ansestral sa yo, nou di w dans le vodou haïtien, le mot vo signifie introspection, dou signifie mystère. Vodou signifie introspection du mystère. Donk, menm demon sa yo ki te dechi lè Satan te dechi nan syèl la, te chite, enben se menm movèzespri sa yo ki antre nan vodou ayisyen an, ki vini pou nwi w, ki vini pou nwi w, ki vini pou fini avèk lavi w. E m mande w, ou menm k ap tande m la, se pou w entèlijan. Se pou w entèlijan, dyab ansestral sa yo, yo ka fè w pa marye, yo ka fè w pa fè pitit. Gen yon sèvitè ki dòmi, li wè yon movèzespri vini, li di l m pran jèm ou. Sa vle di l gen spèm, movèzespri a pran spèmatozoyid li. Li konnen l pa janm ka ansent madanm ni. Ou menm ki kretyen k ap tande m la, m pral, m ap fin ba w tip de transfè ke dyab la ka itilize kont ou, epi m pral ba w tip de zam pou itilize. Pran plim ou pou ekri l, ou mèt aplike l. Jan w wè m ba ou l la, gade o non de Jezi, w a kanpe pou temwanye la glwa e la grandè de Dye. Paske kanta pou viktwa, se ou k pou genyen l paske ou pa ka pèdi batay. Donk mwen di w premye tip de transfè ke Satan ka fè pou l detwi lavi w, e pou toujou wè w nan abitasyon sè m nan, rale plim ou pou ekri. Rale plim ou pou ekri. Pou ranmase zam pou batay o non de Jezi. E a la fen etid la, m ap priye ansanm avèk nou tout. Donk, depi w dòmi w nan abitasyon, se dyab ansestral, vye baka rasyal granmè, granpè te sèvi, manman oubyen vye kouzin te sèvi, ki vin reklame w. Oke, rale plim ou pou ekri pou nou ba w zam pou goumen. Donk, mwen di w premye tip de transfè la, se transfè ansestral. Dezyèm tip de transfè ke Satan ka fè pou l detwi w, ebyen se transfè seksyèl. Sa vle di, par le moyen de rapò seksyèl, Satan ka itilize mwayen sa. Sa vle di, lè w marye, ou fè lanmou a mari w, inyon an beni. Men lè w pa marye yon nèg, ou fè lanmou avè l, inyon an modi. Si w marye deja, ou divòse a mari w, ou marye yon lòt nèg, ou fè lanmou avè l, inyon an modi. Sa vle di lè w ap fè lanmou a nèg sa, movèzespri posede w. Movèzespri ki sot nan ras nèg sa rantre sou ou, si w pa konnen. Si w se yon fi k ap viv nan fònikasyon, ou poko marye, w ap pede fè lanmou a jèn gason, ou posede pa dyab rasyal jèn gason sa. M vrèman dezole, m konn lè m ap pale pawòl yo pa bon non. Pawòl yo pa dous nan zòrèy nou. Men se pa sa nou dwe tande. Se pa sa nou vle tande pou m di nou, se sa nou dwe tande. Sa vle di, mwen menm pa pale de tip de transfè, bon jodi a m pa menm vin kouri dèyè nou pou peche. Men sòt de sijè sa yo, pou gen viktwa sou Satan, fòk ou se yon kretyen k ap mache byen nan santifikasyon. Mentnan, mwen di w konsa, premye tip de transfè la, se transfè ansestral, donk se dyab rasyal ki ka pouswiv ou. Dezyèm tip de transfè la, se transfè seksyèl. Nan Kolosyen 2 vèsè 15, la Bible dit, nan Kolosyen 3 vèsè 5, la Bible dit, Faites donc mourir ce qui dans vos membres est terrestre, débauche, impureté, passion, les mauvais désirs et la cupidité. Sa vle di kisa? Si w pa marye yon moun, ou kouche avè l, ebyen, dyab ki sot nan fanmi moun sa rantre sou ou. Si w se yon jèn fi ou poko marye, w ap pede kouche ak mennaj ou, dyab rasyal sot nan mennaj ou li ap rantre sou ou. Menm si w wè w pa tonbe, ou pral pèsekite kanmenm. Poukisa? Paske inyon w te fè ak moun nan, li pa beni, l modi. Bon, si w menm ou jete pitit menm, ou fè yon inyon, ou fè yon inyon inik ak Lisifè. Byeneme dan le Senyè, pou sa, fè respè nou nan levanjil non pou Bondye ka ouvè pòt pou nou. Donk, moun ki nan debòch, moun ki nan enpidisite, moun ki nan adiltè, depi w fè yon inyon, inyon an pa beni, se modi l modi. Lè moun nan marye ak moun nan, li fè lanmou ak mari l, inyon an beni. Lè moun nan pa marye ak moun nan, l al kouche ak yon nèg, inyon an modi. Sa vle di si w ap kouche ak mennaj ou, inyon lan modi, movèzespri ap sot sou mennaj ou, movèzespri rasyal, wi, k ap sot sou mennaj ou, l ap rantre sou ou. Movèzespri tou ap sot sou ou, l ap rantre sou mennaj ou. Sa vle di kisa? Si ou te konn fè lanmou ak mennaj ou, w ap fè priyè de repantans, w ap li Sòm 51, Sòm 32, e w ap di Senyè pou l lave w, pou l pirifye w, pou w pa rekòmanse ankò. Paske sè m, frè m ak sè m dan le Senyè, e pa lè sèlman dyab rasyal non, Mwen sot di w, premye tip de transfè se transfè ansestral, men dezyèm tip la se transfè seksyèl. E tip de transfè seksyèl, lè Satan fè yon transfè seksyèl sou ou, pa mwayen yon moun ou kouche avè l. Sa vle di si w renmen w ap kouche avan le maryaj, ou gen demon sou ou. Si w marye, ou divòse ak madanm ou. Si w marye, ou divòse ak madanm ou, ou remarye yon lòt moun, demon. M dezole. Si koulye a ou nan debòch, ou nan enpidisite, movèzespri. Ebre 13, vèsè 4. Que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de toute souillure, car Dieu jugera les adultères et les impudiques. Ou menm k ap tande m la, si w te konn kouche avèk yon gason sou mari w, konfese. Ou pa bezwen konfese bay moun non. Met jenou atè mande Bondye padon e di Bondye pou l fèmen pòt yo pou ou. Si ou menm ki te renmen w ap pede kouche ak mennaj ou, konfese. Si ou menm ki gen madanm ou te gen fanm sou kote, konfese. Paske ou vin tounen yon sous de transfè pou Lisifè. Ou vin tounen yon sous de transfè pou Satan le dyab. Ò, si n ap batay, ebyen fò n kab kenbe zam pou n batay. Donk nou di premye sous de transfè la se transfè ansestral, dezyèm tip de transfè la se transfè seksyèl. Twazyèm tip de transfè se transfè erite. Jan m di w lan, transfè erite a se yon movèzespri ki sot dirèk sou manman w. Pa egzanp, m ap ba w, m t al kraze yon peristil yon lè, M al boule bagay nan peristil la. Epi dyab ki nan peristil la te gen yon vye dyab a zak a mede tout tan k ap vòlò kòb yon jèn kretyen. Se wen nou te wen l priye ansanm avèk li e Bondye te fè gras. Chak moun k ap tande m la o non de Jezi, pa pran anyen a la lejè. Satan trè entèlijan. Konesans li sot anlè a. Sa Sentespri, sa Sentespri di w pou fè a, se li pou fè. Yo p ap di w bagay sa yo, y ap pete preche w levanjil pwosperite. Levanjil pwosperite a, li bon wi, paske fòk ou beni. Men gon bagay m ap di w, ou ka beni yo manje w ak tout lajan an nan men w, ou ka beni yo manje w ak tout kanè bank lan. Men si w ap mache nan santifikasyon, dyab p ap ka manje w. Paske la Bible dit, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Donk, lè w se yon kretyen k ap mache nan santifikasyon, ebyen, dyab pa gen pouvwa sou lavi w. E se sa m ap di w la. O non de Jezi, m pa dakò pou demon gen pouvwa sou lavi w. Paske w se yon moun sove. Donk, premye tip de transfè la, se transfè ansestral. Dezyèm tip de transfè, se transfè seksyèl. Twazyèm tip de transfè, se yon transfè ke w ka erite de manman w, de tonton w, de manman w oubyen de papa w. Sa vle di papa w te ka masisi, gon dyab masisi ki vle vin kouche avè w. Manman w te ka konn nan lesbyèn, sa fèt. Si w konn dòmi tout tan, w wè movèzespri a vin kouche ansanm avèk ou. Ou wè w ap pede ejakile. Si w wè sa konn fèt, lè w leve lematen, w ap pran yon ti lwil doliv. W ap repete priyè sa a, Mwen sakre w, mwen konsakre w, mwen sanntifye w pou le sèvis de Dye. Se pa espesyalman lwil doliv non, li ka lwil bebe tou. Paske lwil la an swa se pou mistik li ye. Lwil la se senbòl Sentespri. W ap pran l, w ap repete priyè sa a. Mwen sakre w, mwen konsakre w, mwen sanntifye w pou le sèvis de Dye. Kounye a w ap pran l, w ap priye sou li, w ap di, Senyè, lwil la se senbòl Sentespri, ke lwil sa tounen dife nan men m, w ap aplike l sou pati jenital ou. E w ap di, Senyè, m pral dòmi, m renmèt nanm mwen, lespri m nan men w. E tout pòt ki te ouvè nan pati jenital mwen pa le mwayen de peche, o non de Jezi, m klete l, epi w di pa lafwa, Sentespri, m remèt ou kle a. Tande byen wi! Di Sentespri m klete e di Jezi m remèt ou kle a, lè m marye wa ouvè m. Poukisa m di w sa? Se paske gen de pòt dantre nan mistik, nan monn envizib la k ouvè. Se sa k fè w pede wè demon vin anmègde w. E m mande chak moun k ap tande m la, pran nòt, w ap pran lwil la. Li ka lwil bebe, li ka lwil bebe, li ka yon ti lwil doliv, men sa w fin priye sou li a, pa itilize l pou fè manje. Pa al achte lwil non. Paske sa ki sakre moun pa achte l. Sa ki sakre se priye w priye sou li. W ap repete, mwen sakre w, mwen konsakre w, mwen sanntifye w pou le sèvis de Dye. Epi, w ap aplike l, ou pa pral vide yon galon lwil sou l non. W ap aplike l lejèman, epi pandan w ap aplike l, w ap fè priyè sa a. Kolosyen 2 vèsè 15. Alelouya! Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Jezi dechire ak kondanasyon m nan deja. M pa dwe dyab, m pa dwe satan, m pa dwe okenn movèz espri o non de Jezi. E Seyè m mande w tout pòt ki te ouvè nan lavi m kounye a klete m o non de Jezi. Epi di m klete tout pati jenital mwen, m klete nanm mwen, m klete lespri m, m klete kò m, e m remèt Sentespri kle a. Se konsa pou fèmen o non de Jezi. Katriyèm tip de transfè, se transfè anviwònmanto. Donk, transfè anviwònmanto a kisa li? Ou te gen dwa jèn fi, ou gon matant ou te fè w pran beny chans. Ou te gen dwa jèn fi, ou konn kòman yon jèn e vin lougawou, yon jèn fi, gen yon granmoun ki pral mouri, li konnen se lougawou li ye. Li met pwen an nan yon dous. Epi gen 2 zanmi k toujou byen, epi lòt zanmi an vin kay zanmi an, dous granmè a bay pou pitit pitit li a, tan pou l manje l, li menm li pa konn sa k ladan l, epi l annik lonje dous la bay yon zanmi l. Epi, nan aswè zanmi an wè l ap vole lougawou. Li wè l anlè, l ap vole, l ap vole. Byeneme dan le Senyè, tande byen sa m pral di w la. M t al preche nan legliz de Dye de Fò Jak ka pastè Coulange Lunel. E pandan m ap preche, se rete m rete, gon sèvant ki monte kote m. Epi kon l monte kote m nan, epi li tann mwen fin preche. Epi l di, Sè Manassé, m di Bondye mèsi m rankontre ansanm avèk ou. M mande l sa l genyen. Li di m konsa l gon timoun ki kouche dèyè do l. Epi se yon vwa k di l konsa. Bon, chak swa timoun nan leve l al vole lougawou, l al bwè san, epi w pa konn sa k ap pase. Enben, timoun sa a, nan menm moman vwa a di l sa, lè l vire, li gade l wè bouch timoun nan plen san. Sa vle di, yo te fè yon maji sou timoun nan, yo fè yon senp sou li, timoun nan al vole lougawou chak swa, epi bouch li plen san. Lè bagay sa yo rive, timoun gen lafwa fasil, se pou pote timoun nan bay yon moun ki konvèti, ki byen konvèti wi. E pa pastè tou nan manch non, chaje pastè tou nan manch. E pa pastè rich non, sèvitè Bondye. Se vre, nan mond pwotestan kounye a gen anpil moun ki fo, men w ap jwenn moun ankò k ap sèvi Bondye, paske Letènèl gen 7000 òm, alelouya! Ki pa flechi jenou devan Baal. Li gen moun k ap sèvi l toujou. W ap pran timoun nan, w ap mennen l bay yon kretyen pou yo priye sou li. Yo kapab priye avè l tou pa telefòn pou ou. Depi w ap pede dòmi, w ap wè pitit ou ap vole. W ap pede dòmi, w ap fè vye rèv sou timoun nan, se lapriyè pou lapriyè sou li. E pa priye sou timoun nan, pou m ta ka di w priye w lage non, se priyè san relach. Ou menm tou, lè w te jèn fi w te konn al ka ougan pou w ka gen beny chans, fòk yo priye avè w. Twazyèm tip de transfè a se transfè ministeryèl. Tande byen. Alèkile, gen yon pakèt moun, yon seri de moun gen yon bagay y ap fè. Kisa yo fè? Yo pran pòz ranpli di Sentespri, yo pale an dotre lang, epi y ap enpoze moun lèmen. W ap tande m byen ou menm k ap pale m la, transfè ministeryèl. Si yon moun gen bon Sentespri nan tèt li, si yon moun ap pale an dotre lang tout bon, li met men l sou tèt ou, l priye avè w, w ap beni. Men si yon moun se fo l ap fè, w ap modi. Se sa k fè sispann al legliz pou n ap pede bay tout moun priye sou tèt nou. Bon, ou pa konn yon pastè w ap ba l priye pou ou. Ou pa konn moun nan, èske se Bondye k voye w kote l? Si Bondye pa voye w kote yon moun, sa w al fè, w al priye sou tèt li. W al priye, fò w fèt atansyon. Fò w fèt atansyon. Gen sa yo rele glosololi. Gen sa yo rele zenoglosi. Le parler en d'autres langues. Le parler en d'autres langues, kèlkeswa pastè k kanpe li di w pou vire lang ou pou w pale en d'autres langues, pa okipe l. Le parler en d'autres langues se yon don li ye. Yon don se yon kado. Ou pa bezwen ede Bondye. Si Bondye ba w don de parler en d'autres langues, w ap pale en d'autres langues. Si Bondye pa ba w don an, l pa ba ou l. Yon don se yon kado. Donk, Bondye se pa tout moun li bay don an. Ou menm k ap tande m la, sispann rive nan legliz. Moun yo ap di chikala, chikala, chikibi, chibibi, libibi, bigigigigigi, ap fè grimas. Epi pou kite moun nan depoze men l sou tèt ou. Pa kite sa fèt. Pa kite sa fèt. Pa kite sa fèt. Se pou priye Bondye, pou mande Bondye kapasite pou kapab disène lèzespri. Paske lè se kretyen nou ye, tout bagay ka itil, men se pa tout bagay pou aplike. Le parler en d'autres langues son don li ye. Sa ki pi gran se fwi de lespri yo. Galat 5 vèsè 22. Yon don son kado. Le parler en d'autres langues, li pa yon siy pou lè kwayan, li son siy pou lè zenkwayan. Sa vle di chak moun kap tande m la, gen de legliz ou rive, pa bay nenpòt moun enpoze w lèmen. M te gon zanmi m k al Ozetazini. Lè l rive, l wè yon pastè k ap chibibibibibi kikikikiki. Li bay pastè enpoze l lèmen. Depi l vin sot Ozetazini, li gon lespri lesbyèn k ap pede anmègde l. Lè l di m sa, m di l ou te bay yon moun enpoze w lèmen? L di m wi. Se priye nou priye avè l, nou brize lyen an. Sa vle di, ou gen dwa posede tou paske w ap pede mache bay pastè enpoze w lèmen, yon seri de pastè k pa pastè vre. Si w al lakay yon pastè, pastè a di w konsa, li pral fè remèd pou ou, li pa pastè. Pastè pa fè remèd pou moun, pastè annik priye pou ou. Si w al nan kay yon pastè, li pral ba w remèd nan boutèy, li pral di w al kay ougan, oubyen pastè a pral ba w yon seri de remèd dwòl a fèy, li pa pastè. Sèvitè Bondye a se bib li l rale a chan desperans li, li priye pou enpi fini. Nou tèlman visye nan mache dèyè mirak. Yon seri de fo pastè deyò a, yon seri de fo frè, y ap ranpli nou ak movèzespri. Écoutez-moi, je parle de la part de Dieu, de la part de l'Éternel des armées. Jezi mouri pou ou deja. San Jezi koule pou ou deja. Nan Ezayi 53, la Bible dit par les meurtrissures de Jésus, tu es guéri. Ou pa bezwen moun k ap fè bri nan tèt ou. Aplike lafwa ou, epi Jezi ap geri ou. Wi, ou ka malad ou bay pastè legliz paw la priye pou ou. Men afè, w al nan yon legliz, ou konnen pastè a p ap sèvi Bondye. Ou konnen pastè a se mirak l ap fè. Pastè a di w l ap fè gerizon. Bagay sa yo, yo pa vyen de Dieu, yo vyen du diable. Il y a beaucoup d'appelés, mais peu d'élus. N ap viv nan dènye tan, mes bien-aimés. Dyab la aplike des faux frères pou fè sa k pa bon. Sa vle di, gen transfè ministeryèl tou. E m avize tout moun sa la. Silvouplè, sispann trennen nan legliz ame selès. Ou pa ka rive nan yon legliz pou konn pastè a te marye 2 fwa lè fini pou ap swiv pastè a. Ou pa ka rive nan yon legliz tou pou wè pastè ap fè bagay dwòl pou deside se lakay li pou rete. Se pou mande Bondye espri disèneman. Pase kounye a n ap viv nan dènye tan, antikris la alèv. Antikris la alèv. Sur le plan religieux pou l fè yon mouvman yo rele ekimenik, l'unité de toutes les religions. E se sa k fè m ap di chak moun k ap tande m la, se pou met devwa w opwòp, pa kite moun pete je w. E ou menm tou, Bib la nan men w, se pou li l. Bib la nan men w, se pou li l. Yon pastè se yon sèvitè de Dye. Yon pastè pa nan mande w touche lè l fin priye avè w. Paske levanjil gratis. Ou ka deside beni pastè a, se si w vle. Men se pa paske li priye avè w. Se pa paske tou ou bay lajan ki fè w sove. Ou pa sove paske w bay lajan legliz oubyen paske w bay dim oubyen paske w bay ofrann. Ou sove paske san Jezikri koule. Le salut est gratuit. Le salut est gratuit. Ou ka deside beni yon sèvitè de Dye, men sali a li gratis o non de Jezi. Tande byen, transfè ministeryèl la, ou ka e rete w gade w wè moun nan li detestab, li menasan. Tande byen sa m ap di w la la. Sispann mache dèyè moun. Sispann mache dèyè moun, sispann livre kò w. Gon sèvant on lè l pa santi l byen l al nan yon legliz, pastè a di l pot 10.000 dola ameriken pou li pou l fè remèd. Kòman yon pastè di w pou l pot 10.000 dola ameriken? E pa e doktè l ye? E doktè l ye? Pastè a se priye l priye. Mwen menm laplipa de moun ki konn malad lè yo vin jwenn mwen, m priye ak moun nan epi fini. Ou priye ak moun nan o non de Jezi. La prière se fait toujours au nom de Jésus, car la Bible dit Jésus est le chemin, il est la vérité, il est la vie. Sispann trennen, sispann mache, al bay ougan met men sou vant nou. Gen nèg menm si li pa gen peristil, li gon legliz, legliz li a se peristil li ye. Paske legliz li a se pa zèv Letènèl, se pa zèv Jezi Kris l ap fè, se zèv Satan. E m avèti chak moun k ap tande m la. Ou mache nan yon legliz, ou konn pastè a nan adiltè, pa rete. Ou mache nan yon legliz, ou konn pastè a nan lafranmasonri, ou konn pastè a nan maji, ou konnen l nan mistisis. Bondye kòmanse revele w, mande Senyè a si pou w rete. Si pou w rete, w a rete, Bondye ap kenbe w. Si pou w pa rete, di Bondye gide m, voye m kote w prale a, paske antikris la ap mennen yon mouvman la pou l fè legliz yo antre nan ekimenik. E mwen menm avè w, fòk nou pridan. Fòk nou pridan. E sizyèm tip de transfè n ap prezante w se transfè di san. Gen moun lè y ap fè pak avèk dyab, yo fè pak la nan san. Kòman sa fèt? Yon moun te ap antre nan dyab, se men l li fann, epi san an koule, li fè pak la avèk Satan. Pa bliye nanm ou nan san w. Sa vle di, Yo fè alyans par les liens du sang. Kounye a, m pral ba w zam pou detwi. M pral ba w zam, ou menm frè sèvitè, pataje l, pataje l, rele moun pataje l, pataje l a mezi zanmi w, pataje l. M pral ba w zam pou detwi tout alyans sa yo. Premye tip de transfè la, m te di w se transfè ansestral. Dezyèm tip de transfè la, se transfè seksyèl. Twazyèm tip de transfè, se transfè anviwònmanto. Katriyèm tip de transfè, transfè ministeryèl. Senkyèm tip de transfè, transfè par le sang. Gen yon transfè tou, se transfè twomatik. Sa vle di timoun nan te resevwa yon twomatis lè l te piti. Gen timoun yo vyole a 5 an, a 6 an, a 10 an. Depi lè yo fin vyole l la, l gen yon movèz espri sou li. Nou pral ba w zam pou goumen e nou pral di w kòman pou chase yo. Premye zam n ap ba w, li nan Lik 10 vèsè 18. La Bible dit, je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Premye zam nan, li nan Lik 10 vèsè 18. Je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. W ap repete, au nom de Jésus, selon Luc 10, verset 18, je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Kèlkeswa alyans ki te fèt, kèlkeswa transfè ki te fèt, au nom de Jésus, m kraze transfè la avec le sang de Jésus. Paske dans le sang de Jésus, ou jwenn la viktwa, ou jwenn le triomphe. E m deklare kèlkeswa moun k ap tande m la kounye a, gon triyonf ki fèk antre lakay ou paske w se kretyen. E m deklare w tèrib, tande. M rele w eksepsyonèl, m rele w tèrib aswè a. Ou chanje non! O non de Jezi. E m ap di w sòlda repete epe m nan men m m ap batay. Sòlda! Epe m nan men m m ap batay. Sòlda! Epe m nan men m m ap batay. Luc 10 verset 18. Je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Quand j'ai dit tomber, tomber signifie chuter, dégringoler, s'écrouler, se renverser. Ènmi k devan w lan fòk li tonbe. E fòk li tonbe ak tout akolit li yo. W ap lonje men w, w ap di o non de Jezi, kèlkeswa peristil, kèlkeswa maji k te fèt, se pou dife syèl la soti pou l tonbe sou yo. Donk, premye zam nan, w ap jwenn li nan Lik 10, vèsè 18. Je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Donk, tout movèzespri, kit li te Legbon Atibon, kit li te Danbala wè do, on dyab sèpan, dyab koulèv la, Ayida wè do, Agweta Woyo, Loko Atisou, Bawon Samdi, Ogou Feray, Agawou Ginen, o non de Jezi, Lik 10 vèsè 18. Dezyèm zam n ap ba ou. E nan Ezayi 42 vèsè 8, li di, Je suis l'Éternel, c'est là mon nom, je ne donne pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. E m vle di chak moun k ap tande m la, depi w ap lapriyè, o non de Jezi, Bondye gentan ba w viktwa, anyen p ap ka kanpe devan ou. Dezyèm zam m ap ba ou, ou jwenn li nan Ezayi 42 vèsè 8. Li di, Je suis l'Éternel, c'est là mon nom. Donk dezyèm zam m ap ba ou, c'est le nom de l'Éternel. W ap resite vèsè sa. E ou oblije konn vèsè sa yo pa kè wi. Paske m ap di w yon bagay, moun k ap fè enkantasyon maji, yo konn enkantasyon pa kè. Ou menm se nan batay ou ye, se pou w konn vèsè yo ban mwen. Tout lajounen nou nan match, tout lajounen nou nan tout bagay. Nou pa ka etidye Labib ban mwen. N ap etidye Labib ban mwen. Ezayi 42 vèsè 8. Je voyais, Esaïe 42 verset 8, Je suis l'Éternel, c'est là mon nom, je ne donne pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Ou nan batay, ou leve men w di, Je suis l'Éternel, c'est là mon nom. Sa vle di, glwa se pou Bondye li ye, viktwa se nan men w l ap tonbe. Premye vèsè se Lik 10 vèsè 18. Dezyèmman, w ap jwenn nan Ezayi 42 vèsè 8. E m ap di w yon bagay. A moun k ap tande m la koulye a, se pou etidye vèsè yo par cœur, paske entèlijans ou se yon misk li ye. Ou ka nan yon batay, ou p ap gentan rale Bib la pou feyte l. Men si w etidye yo pa kè, w ap konnen yo. Men byeneme, m ap di w, se etid li ye. Gen bagay se pa kè ou oblije konnen l. La parole de Dieu se yon manje ki degustab li ye. Deguste vèsè sa ban mwen. M p ap ka fè nou resite youn apre lòt. Men ke le Sentespri de Dye vin fè w resite ou menm k ap tande m la. Ezayi 42 vèsè 8. Twazyèm zam n ap ba ou, brandissez l'épée de l'esprit. Ebre 4 vèsè 12. L'épée de l'esprit. Li di, car la parole de Dieu est vivante et efficace, plus tranchante qu'une épée quelconque à deux tranchants, pénétrant jusqu'à partager âme et esprit, jointure et moelle. Ebre 4 vèsè 12. La parole de Dieu. Ebre 4 vèsè 12. Chak moun ki k ap tande m la, o non de Jezi. Epe de lespri sa se yon epe w ka goumen ak epe Letènèl la w ka rache. Ak epe de Letènèl la w ka atake. kèlkeswa sa ou pral dòmi aswè a, anvan w dòmi, di o non de Jezi, epe ki nan Ebre 4 vèsè 12 sa Manase ban mwen an, epi w di, pa lafwa m sezi epe m kenbe l. Bagay la se lafwa l ye. Sezi epe w pou goumen. Sezi epe w pou goumen. Premye zam nou te ba ou se nan Lik 10 vèsè 18. Je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Dezyèm zam m ba ou se le nom de l'Éternel. Ezayi 42 vèsè 8. Twazyèm zam mwen ba ou se l'épée de l'Éternel nan Ebre 4 vèsè 12. Kenbe zam sa yo pou goumen, pou rache baka, pou rache èzili, pou rache legba. La Bible dit que la parole de Dieu est vivante et efficace. Pawòl Bondye vivant e efikas pou l atake ènmi. Ènmi vizib, ènmi envizib. Kèlkeswa jan ènmi an vini, pawòl Bondye la pou l atake l. Men byeneme dans le Seigneur, ou mèt pran yo. Sa w wè m di w fè a, ou mèt fè l. Katriyèm zam n ap ba ou. Tande byen. Katriyèm zam n ap ba ou. Saisissez les chaînes prophétiques. Apocalypse 20, verset 1 à 2. Nan Apocalypse 20, verset 1 à 2, gon chenn ladan l. La Bible dit, Puis je vis descendre du ciel un ange qui avait la clé de l'abîme et une grande chaîne dans sa main. Il saisit le dragon, le serpent ancien qui est le diable et Satan, et il le lia pour 1000 ans. Tande byen, si nan Apocalypse 20 vèsè 1 a 2, yon zanj desann avèk yon chèn li mare Satan. Ebyen plis ke lafwa se la materyalizasyon de lenposib an posib. Enben si w nan batay ou ka itilize chèn sa a pa lafwa. W ap di Senyè chèn sa a ki nan Apocalypse 20 vèsè 1 a 3. Men fò w konn vèsè a. W ap di, Senyè Jezi, chenn sa a ki nan Apokalips 20, vèsè 1 a 3 a, pa lafwa m itilize l e m mare tout dyab, tout demon k kanpe devan m, o non de Jezi. W ap mare nan nò, w ap mare nan sid, w ap mare nan lès, w ap mare nan lwès. Avan m ap pale, wi. Avan m ap pale. Sispann plenyen, sispann di, o, y ap atake m. Jodi a m ap ba w zam pou w atake yo. Zam sa yo se zam espirityèl yo ye. Se pa zam fizik, car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont vivantes pou, e alelouya, pou depouye movèzespri yo, pou depouye demon yo. E zam sa yo, kenbe yo nan men w. Se sòlda w ye, pa depoze lèzam. Apokalips 20 vèsè 1 a 2. Apokalips 20 vèsè 1 a 2. Donk, zam sa l rele chèn pwofetik. Chèn pwofetik. W ap di pa lafwa m sezi chèn mwen. M sezi chèn mwen, m mare baka. M di mare baka nan nò, mare baka nan sid, mare baka nan lès, mare baka nan lwès, mare baka anlè, mare baka anba. O non de Jezi. Paske m ap di w yon bagay, nou nan batay, fòk nou batay. E se avèk Bib la pou n batay. Se avèk la parole de Dieu pou n batay. Èske w tande sa m di w lan? Senkyèm zam, parez le cou avec le bouclier de la foi, Ebre 11 vèsè 1. La Bible dit la foi, or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Alléluia. Une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Tande byen. Lafwa se yon boukliye li ye. Avèk lafwa ou ka pare kou, avèk lafwa ou ka bay kou. Lafwa se yon boukliye li ye. Avèk lafwa ou ka pare kou, avèk lafwa ou ka bay kou. Gen otè ki di lafwa se la materyalizasyon de lenposib an posib. Depi w gen lafwa, sa k te enposib la, l ap vin posib. E nan Abakouk 2 vèsè 20, la Bible dit, le juste vivra par la foi. Lè eprèv atake w, di o non de Jezi, lafwa, bouclier de la foi m nan men m. Parez les coups avec le bouclier de la foi. Lè w ap priye, w ap di, o non de Jezi, m kwè l. W ap di, par la foi en Jésus-Christ, je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Luc 10, verset 18. Ésaïe 42, verset 8. Oh, je suis l'Éternel, c'est là mon nom, je ne donne pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Au nom de Jésus, au nom de Jésus de Nazareth. Hébreux 4, verset 12. Car la parole de Dieu est vivante et efficace, plus tranchante qu'une épée quelconque à deux tranchants, pénétrante jusqu'à partager jointure et moelle. Elle juge les sentiments. Sezi zam ou, sezi zam ou, sezi zam ou, sòlda. Katriyèm zam nan m di w se les chaînes prophétiques. E senkyèm zam nan m di w se lafwa. Ekri yo. Lafwa, Ebre 11 vèsè 1. Tout sa m ap ba w la se avèk Bib la m ap ba ou l. Se avèk la parole de Dieu. Kenbe l nan men w pou batay. M konnen nou nan batay. M konnen ènmi ap atake nou. Jodi a Sentespri dikte m pou m fè travay sa la. Ankouraje. Non sèlman pran nòt, rele zanmi w, di men zam k ap bay la, ranmase zam ou. Ranmase zam ou. Ouvri yon amada lakay ou. Lè m di ouvri yon amada a, se pou gen yon kaye pou sa, pou ranmase zam pou goumen. Devan lè kalamite, lè katastwòf, e lè dezas, lè fleo. Lafwa a ap itil ou tou, men byeneme dan le Senyè, ou gen dwa gen sa yo rele tou yon pwoblèm psichik. Sa vle di w ap kalkile tout tan, ou dezespere, w ap plenn. Devan pwoblèm yo, lafwa. Devan maladi yo, lafwa. Devan eprèv yo, lafwa. O non de Jezi, se pou delivre. Kòman pou pa delivre a? W ap delivre. Se pou delivre, paske w se yon pèsòn eksepsyonèl. Se pitit Bondye w ye. Letènèl p ap kite w konsa. Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Et au nom de Jésus, brandissez, brandissez, brandissez votre bouclier. Sòlda, reponn, epe m nan men m m ap batay, boukliye m, boukliye m devan m m ap pare kou. Epe m nan men m m ap batay, boukliye m devan m m ap pare kou. Epe m nan men m m ap batay, ann nou wè non sòlda. Epe m nan men m m ap batay, boukliye m nan men m m ap pare kou. Epe m nan men dwat mwen, boukliye m nan men goch mwen. Epe m nan men dwat mwen, boukliye m nan men goch ou. Epe a w ap jwenn li nan Ebre, epe a w ap jwenn li nan Ebre 4 vèsè 12. Ok, epe a w ap jwenn li nan Ebre 4 vèsè 12. Answit, boukliye a se nan Ebre 11 vèsè 1. Sizyèm zam pou itilize, les chars de feu de l'Éternel. Les chars de feu de l'Éternel. Tande byen, nan 2 Wa 6 vèsè 17, la Bible dit, Élisée pria et dit, Éternel, ouvre ses yeux. On pakèt Asiryen debake. Tande byen wi, on pakèt Asiryen debake yo vin pran Elize. Epi Elize se li menm Eli te wen kòm pwofèt. E Elize t ap pede bay wa Izrayèl la kòman Asiryen yo t ap fè konplo pou vin kraze Izrayèl. Wa debake avèk tout sòlda l vin pran Elize. Epi sèvitè Elize a ki se yon nèg chanèl, Geyazi, li di, O mèt nou mele, nou pran. Elize di, Nou pa mele, se yo k mele. Epi nan 2 Wa 6 vèsè 17, la Bible dit, Elize priya, alelouya! Élisée pria et dit, Éternel, ouvre ses yeux pour qu'il voie. Et l'Éternel ouvrit les yeux du serviteur qui vit les montagnes pleines de chevaux et de chars de feu. Lè w nan batay, sizyèm zam pou itilize, les chars de feu de l'Éternel. W ap di priyè sa a. Selon 2 Wa 6 vèsè 17. Ou tande? 2 Wa 6 vèsè 17. Chars de feu de l'Éternel, agis! Agis au nom de Jésus! Agis au nom de Jésus! Agis! Voye dife nan kan ènmi an. Voye dife nan kan ènmi an. Voye dife nan nò. Voye dife nan sid. Voye dife nan lès. Voye dife nan lwès o non de Jezi. Batay la se yon batay espirityèl li ye. Enhen. Batay la se yon batay espirityèl li ye. E w ap ranpòte l. Se pou w ranpòte l. M deklare se pou w ranpòte l. E pa lafwa chak sòlda k ap tande m la, ke w abiye a zam sa yo. Ke Bondye met zam sa yo sou ou. Ke Bondye met zam sa yo sou ou kounye a o non de Jezi. Epe w nan men w. Nan men dwat ou. Boukliye w nan men goch ou. Chèn pwofetik ou nan men w. Char de feu de Letènèl devan w kèlkeswa ènmi k parèt. Ou pa wè ameriken gon pakèt gwo char, lè char yo ap tire ènmi tonbe. Enben si ameriken la Risi ka gen gwo char, enben kretyen an gen plis char, paske char ameriken yo se char fizik yo ye, char pa w la se yon char espirityèl li ye, alelouya, se le Sentespri de Dye k ap gide char sa yo, ki moun ki ka kanpe devan w? Sispann plenyen di ènmi kanpe devan w, voye char de Letènèl dèyè yo, di char de Letènèl atake! Moun nan atake w andeyò, di Jezi m pa konn kote yo sòti. Atake yo nan nò, atake yo nan sid. Si yo Ozetazini, atake. Si yo an Ayiti, atake. Kèlkeswa kote ènmi an ye, atake. Tande byen, te gen yon sèvant ki t ap lapriyè. Sèvant la ap lapriyè, ap lapriyè, gen yon ekip bandi ki kidnape pitit li al Titanyen avè l. Lè yo rive Titanyen, bandi yo deklare yo pral vyole timoun nan. Epi pandan y ap retire rad sou yo pou y al vyole jèn fi lan, se rete yo rete, yo wè wòch tire, wòch, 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 wòch. Wòch pran yo nan peni yo, wòch pran yo nan pye yo, wòch pran yo nan tèt yo, tonbe, pye yo kase. Tout kouri. Pye kase, men kase. Epi menm kote a, gon pèsonaj ki parèt ki pran men jèn fi an. Kote pèsonaj la parèt la, ebyen, kote pèsonaj la parèt la, li tou disparèt avèk jèn fi lan. Lè jèn fi lan rekonèt li, li rekonèt li devan pòt lakay li. Pèsonaj la di antre non. Jèn fi an tèlman sezi sa k rive l la, li pa ka bouje. Pèsonaj la di m di w antre lakay ou. Ti fi ap gade pèsonaj la. Li di ou mèt antre, salye manman w pou mwen. Manman w se sèvant mwen li ye, m pa t ap kite dlo sa sot nan zye l. Ou wè m ap di w sa, poutèt ou menm k ap priye nan fanmi w gen dlo k pa ka koule nan zye w. E kèlkeswa ènmi k atake fanmi w, se pou Letènèl tire wòch pou ou. Se pou cha de Letènèl atake moun nan. Nou di w sizyèm zam nan, li rele les chars de l'Éternel. Li rele les chars de l'Éternel. Setyèm zam nan, li rele avègleman. W ap jwenn li nan 2 Wa 6 vèsè 18. E si gen kèk bagay ou pa tande, w a retande mesaj la, w a retande etid la, epi pou kapab pran zam yo. Sè Manassé, Pastè Gardijean officiel. Paske gon pakèt chèn YouTube ki ouvè sou non m, men m pa gen anyen pou mwen avè yo. Sa k pou mwen an rele Sè Manassé, Pastè Gardijean officiel. Sè Manassé ekri avèk CE. Setyèm zam nan se avègleman. 2 Wa 6, 18. Tande byen. Lè Siryen yo te atake Elize pou fini avè l, epi Elize di, De fraper d'avègleman cette nation. Tande, setyèm zam avègleman an. W ap plonje men w ap di o non de Jezi, ke tout ènmi k kanpe sou wout mwen ke yo avèg o non de Jezi. Ke tout ènmi k kanpe sou wout mwen ke yo avèg o non de Jezi. Nan Sen Lwi di Nò, m t al preche, m te konn al preche chak ane. Ka pastè Henry. Nan legliz Batis de Mitzfar. E gon lè, sè Henry gon demon k atake l. Epi nan dòmi Letènèl di m ba w pouvwa kounye a pou w avegle dyab. Menm pouvwa sa Letènèl te bay la, ke tout moun k ap tande m la, ke Bondye ba w pouvwa pou avegle tout baka k kanpe sou wout ou o non de Jezi. Uityèm zam mwen ba ou, invoquer le triomphe de Christ à la croix, Colossiens 2, 15. Men sa l di, Il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Jésus a triomphé sur le péché, sur Satan, sur les démons. Uityèm zam nan se le triomphe de Christ à la croix. W ap di o non de Jezi, Jezi triyonfe. Kolosyen 2, 15, Jezi triyonfe. Jezi triyonfe. Kolosyen 2, 15, w ap resite vèsè a. Jésus a triomphé de Satan à la croix. Jésus a triomphé du péché. Jésus a triomphé sur les démons au nom de Jésus. Dans 1 Pierre 3, 18, 20, la Bible dit, Christ aussi a souffert une fois pour les péchés, lui juste pour les injustes, afin de nous amener à Dieu. Il a été mis à mort. Jezi ki te jis, li sibi ignomini pou mwen menm avè w nou te ka sove. Si Jezi sove nou, se yon sali konplè Jezi bay. Jezi pa ka sove w pou w ap sibi atak nan men baka. Jodi a m ba w zam yo, se pou w pran yo, pou w batay, o non de Jezi. Nevyèm zam m ap ba ou, se la rune. La rune éternelle, 2 Tesalonisyen premye vèsè 9. Se pou leve men w anlè pou di o non de Jezi, rune tonbe sou ènmi an. Se pou ènmi an rine. Se pou ènmi an rine l, rine l, rine l, rine l, rine o non de Jezi. Selon 2 Tesalonisyen 1 vèsè 9. Dizyèm zam m ap ba ou, se la puissance d'égarement de Dieu. 2 Thessaloniciens 2 verset 11, Aussi Dieu leur envoie une puissance d'égarement pour qu'ils croient au mensonge. Se rete w ap rete w ap wè ènmi an ap divage, li gen alisinasyon, li fou. Gen ènmi k kanpe sou wout ou pou touye w, pou fini ak lavi w, Letènèl ap fè yo fou pou ou. Letènèl ap fini avè yo pou ou. Donk dizyèm zam nan se la puissance d'égarement. Onzyèm zam nan se le souffle de la bouche de Jésus. 2 Thessaloniciens 2 verset 8. Et alors paraîtra l'impie que le Seigneur Jésus détruira par le souffle de sa bouche. W ap di au nom de Jésus, souffle de la bouche de Jésus-Christ, detwi ènmi an. 2 Thessaloniciens 2 verset 8. L'ennemi sera détruit. L'ennemi sera anéanti, l'ennemi sera dégradé, l'ennemi sera détrôné au nom de Jésus. Donk, onzyèm zam, se le souffle de la bouche de Jésus-Christ, ke w jwenn nan 2 Thessaloniciens 2, verset 8. Douzyèm zam, l'éclat de l'avènement de Jésus-Christ. 2 Thessaloniciens 2, verset 8 ankò. Et alors paraîtra l'impie que le Seigneur détruira par le souffle de la bouche. L'éclat de l'avènement. Sa vle di lè Jezi parèt, tout dyab tonbe. Lè Letènèl parèt, tout dyab tonbe. Car la gloire de l'Éternel, c'est le rayonnement qui se dégage de toutes ses perfections. E pandan m ap pale la, que la gloire de l'Éternel rayonne sou lavi chak moun k ap tande m la, au nom de Jésus. Trèzyèm zam m ap ba ou, se l'épée aiguë de Christ, Apocalypse 19, verset 15. La Bible dit, de sa bouche sortait une épée aiguë pour frapper les nations. Se pou epe egi Letènèl frape tout dyab rasyal ki sou wout ou, tout moun k ap annuiye w, au nom de Jésus, épée aiguë de l'Éternel, frappez-les au nom de Jésus. Aplike lafwa ou, paske m ap di w yon bagay, viktwa se pou ou li ye. Pa gen echèk pou moun k ap sèvi Jezi. Pa gen echèk pou moun k ap sèvi Jezi. M deklare w pa ka echwe, ou pa echwe, ou p ap echwe. E si w nan yon pwoblèm kounye a, mwen di w se lekòl ou ye. Moun k ap sèvi Bondye pa echwe, tande. L'épée aiguë de l'Éternel. Katòzyèm zam, la verge de fer de Jésus, Apocalypse 19, verset 15. Kenzyèm zam, la faucille de Jésus-Christ. Apocalypse 14, verset 15. Chak moun k ap tande m la, ou nan batay, e si w nan batay, fò w goumen. E pou w goumen, ou p ap ranpòte viktwa san zam. Zam sa yo se pou ou yo ye, sa w wè m ba ou yo a. Itilize yo. Non sèlman w ap li Bib la, w ap li grenn vèsè a, eseye kenbe yo. Si w pa ka kenbe kat vèsè nan tèt ou toutswit, kenbe de, oubyen kenbe l pa youn. Paske m ap di w yon bagay, n ap viv nan dènye tan, e tan n ap viv la, anpil moun al met degre dyab sou yo. De menm ou menm, se pou konn Bib ou e se pou ka goumen sur le plan spirituel pou ka kenbe delivrans ou. Lè Bondye beni w, pou benediksyon an ka rete. Nan Jak chapitre 4 vèsè 7, disetyèm zam n ap ba ou, se résister au diable. Mo reziste a, li sinifi, mes bien-aimés, s'opposer par la force à celui qui emploie des moyens violents. Ne pas céder. Ou menm madan marye, ou te tonbe, leve atè a. Ou menm jèn fi, ou te tonbe, leve o non de Jezi. Ou menm mesye marye, ou te tonbe, ou mèt leve atè a, Jezi ap tann ou. Lè fanm samaritèn nan te parèt devan Jezi, li te mande Jezi ti dlo, Jezi di l al chèche mari w. E l di m pa gen mari, Jezi di w pase 5 deja, sa k nan men w lan l pa pou ou. Le chiffre 5 c'est le chiffre de la grâce. Aswè a la grâce de Dieu ap chache yon moun la. La grâce de Dieu ap chache yon moun la o non de Jezi. E si w ap tande m la ou poko konvèti, la grâce de Dieu ap chèche w. Pa chache delivrans nan sa m ap di a, men pran gras la aksepte Jezi nan kè w, nan lespri w, nan nanm ou. Aprè emisyon an ou ka rele m nan 37 11 88 83 se nimewo WhatsApp mwen. Soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable et il fuira loin de vous. Jacques 4, verset 7. Il y a le feu de l'Éternel, 1 Rois 18, verset 18, verset 38. Et le feu de l'Éternel tomba et consuma l'holocauste. Lè w nan batay ak ènmi an, itilize le feu de l'Éternel. Ou jwenn li tou nan Actes des Apôtres premye 2, lè Lespri Bondye te desann. Lespri Bondye, se dife. E chak moun k ap tande m la, e chak moun k ap tande m la, tande byen m ap di w yon bagay. Ou ka nan batay, epi ou vin pa konn kòman pou kanpe. Mwen vle di w lè w nan batay, Bondye p ap abandone w. Bondye pa konn abandone moun k ap sèvi l. E diznevyèm zam, le nom de Jésus. Philippiens 2 verset 10. Afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Le nom de Jésus. Sa li menm, se yon zam tou limen. Zam sa gen tout misil balistik ladan l. Paske o non de Jezi, pa gen jenou k pa flechi. Dans les cieux. Sa vle di lè w di Jezi, jenou flechi nan syèl astral la, nan syèl atmosferik la, e dans le paradis, tout zanj fas atè devan la puissance et la gloire de Jésus-Christ. Se Jezi n ap sèvi. Jezi se yon gèrye envensib li ye. Li ba nou viktwa sur le péché, sur la mort. Se pou nou pran tout sa m di la, al aplike yo, epi n a ban m rezilta. E kounye a n ap priye avè w. Au nom du sang versé de Jésus, tout moun ki mare la, m deklare épée de l'Éternel pase kase kòd la. Tout moun ki te gen yon pwoblèm la, ki sòti nan monn mistik la, au nom de Jésus, ke dife syèl la desann, boule ènmi an. La Bible dit nan Philippiens 2 verset 10, afin qu'au nom de Jésus tout genou fléchi. M deklare se pou tout jenou flechi devan le Jésus, devan l'Éternel des armées, le Roi des rois et le Seigneur des seigneurs. E kèlkeswa moun ki t ap kriye la, ke Bondye siye dlo nan zye yo. Alelouya! Senyè, se ou menm ki Bondye. Ou di nan pawòl ou, depouye dominasyon, depouye demon. Ke chak jèn fi k ap tande m la, o non de Jezi, tout dyab depouye devan l o non de Jezi. Fòs, pwisans, pouvwa, otorite antre nan lavi w koulye a, o non de Jezi. Ke Letènèl ba w ga, e ke Letènèl kache w, ke Letènèl kouvri w, ke Letènèl blende w. E chak moun k ap tande m la, ke la puissance de Jésus-Christ kouvri, ke la puissance de Jésus-Christ kouvri. Du feu au nom de Jésus, du feu au nom de Jésus. M deklare w kouvri, m deklare w kache, m deklare w blende, m deklare w ou pwoteje. Jésus a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Tande m byen, ènmi an gentan degrade deja. Ènmi an gentan tonbe deja. Mentnan, men sa m ap di w. Èske w ka itilize zam sa yo si w ap viv nan peche? Non. Zam sa yo se pou moun k ap mache byen devan Bondye. Mwen rele moun k ap mache byen, premyèman moun ki konvèti, dezyèmman moun ki batize, twazyèmman moun k ap pèsevere nan lapriyè. Sa vle di si w ap tande m la, ou se yon moun ou lesbyèn, se pou w repanti, kite lesbyèn. Si w ap tande m la, w gen mari moun nan men w, kite mari moun nan ale, al depoze l devan pòt madanm ni, ou menm rete konsa pou Bondye ba w pa w. Paske ou pa ka nan konba pou w ap goumen ak Satan avèk zafè lanmou. Se pou nou klè. Nou gen dwa pa renmen sa m di a, men se yon verite li ye. Chak moun k ap tande m la, se pou w mache devan Bondye dans la sanctification. M deklare chak moun k ap tande m la w siperyè. Siperyè. Nan Ecclésiaste 12, verset 13, la Bible dit, les paroles du sage sont comme des aiguillons et rassemblées en un recueil, elles sont comme des clous plantés par un seul maître. Ecclésiaste 12, verset 13. Les paroles du sage sont comme des aiguillons et rassemblées en un recueil. Elles sont comme des clous plantés par un seul maître. Pawòl Bondye a se egiyon yo ye. Sa vle di, la Bible dit tou nan Ecclésiaste 12, 15, Crains Dieu et observe ses commandements, c'est là ce que doit faire tout homme. La crainte de l'Éternel, c'est le commencement de la sagesse. Lè David te pran madan Uri, men byeneme Bondye te pini l. Nou vle pou n al legliz pou yo tonbe preche nou mesaj benediksyon, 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 benediksyon. Ki moun ou konnen k mouri k al a lajan l nan sèkèy la? Ki moun ou konnen k mouri k al a lajan l nan sèkèy la? Jezi delivre Mari sè Lundi, Sendy Laguerre. Delivre sè Enid, sè Joulima. Delivre chak moun sa yo k ap tande m la kounye a. Senyè batay pou yo, moun ki nan batay, Jezi batay pou yo. Senyè se Bondye gen tout pwisans, tout pouvwa, tout otorite, anyen pa enposib a ou. E lè w pale, e lè w pale letènite anvayi. Alelouya. Crains Dieu et observe ses commandements. La crainte de l'Éternel, c'est le commencement de la sagesse. Proverbe chapitre 9, verset 10. La crainte de l'Éternel, c'est le commencement de la sagesse. La Bible dit dans Proverbe 24, verset 23, Il n'est pas bon dans les jugements d'avoir égard aux personnes. Soigne tes affaires au dehors, mets ton champ en bon état, puis tu bâtiras ta maison. Chak moun k ap tande m la, li nesesè pou pran yon lòt viraj ak Bondye pou mache byen nan la sanctification avè l. Ou pa gen lechwa, la Bib di fò w bati mezon w sou sèt kolòn. Wi, le chiffre 7 c'est le chiffre de la perfection. Kòman? Ou pa ka sèvi Bondye nenpòt jan. Bon, m deklare ou pa ka sèvi Bondye nenpòt jan. La Bib pa dakò tou pou sèvi Bondye nenpòt jan. Chak moun k ap tande m la, la foi c'est la matérialisation de l'impossible en possible. La foi c'est la clarté dans le brouillard. La foi c'est étinceler, c'est luire dans le noirceur. La foi c'est le courage dans les événements et les persécutions. La foi. Nous devons regarder les problématiques avec la foi. Ki moun ki ka kanpe devan ou? Dans Hébreux 11, verset 8, la Bible dit, c'est par la foi qu'Abraham, lors de sa vocation, obéit et partit pour un lieu qu'il devait recevoir en héritage et qu'il partit sans savoir où il allait. Abraham a subi beaucoup d'épreuves. Ki moun ki t ap sèvi Bondye k pa gen eprèv sou wout yo? Ou menm k ap sèvi Bondye, w ap toujou gen eprèv, men viktwa se pou ou li ye. Lè Bondye te rele Abraram, Abraram pati, l kite peyi li, kite patri l. E ou menm? M pa konn sa w kite pou swiv Jezi, men m deklare w se yon venkè. M deklare w se yon pèsonn eksepsyonèl e m deklare tout ènmi w yo tonbe devan w. Epi m fin pale o non de Jezi. Nan Habakkuk 2 vèsè 3, la Bible dit, Car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle marche vers son terme, elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la. Si elle tarde, attends-la. Tande byen. Gen moun la, Bondye te gentan pale avè w, li ba w revelasyon, li di w l ap delivre w, li di w l ap fè mirak pou ou. Kounye a, paske Bondye te pale avè w, li di w l ap fè mirak pou ou, epi ou poko wè mirak la, w ap dekouraje. Poukisa w ap dekouraje a? Habakkuk 2 vèsè 3 di, C'est une prophétie dont le temps est déjà fixé, elle marche vers son terme et elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la. Tann Bondye. Pa al plase jèn fi. Tann Bondye. Jèn gason, ou pa ka ap marye yon fi, ou gen 20, 25 an, fi a gen 55 an. Fi a gen 60 an. Kote w pral a manman w? Kote w pral ak granmè w? Ou pa ka tann Bondye? So, lè w marye e vi w ou pral fè ak moun nan. E fi vyeyi pi vit ke gason. Wi fi vyeyi pi vit ke gason. Kounye a lè w pran moun sa, ou marye avè l ki pi gran pase w la, se rete w ap rete w ap wè avni w pase mal. Men lè w tann Bondye, Bondye gen afè l ap ba w. Men menm si w ap tann Bondye, pi gon nèg won fi l renmen l pou l pa koze avè l, pou l di e Bondye k pral koze pou li non. Non, e pou met jènjan w deyò koze, epi ou pote moun nan bay Bondye. Ou di Seyè, Men moun sa k sou wout mwen, sa w wè? Epi Bondye ap pale avè w. M te gen yon zanmi m ki te gen yon moun sou wout li. Moun nan t ap pale avè l, li t ap pral renmen ak moun nan. Epi l dòmi l wè, Bondye montre l moun nan se yon mabouya. Donk lè w dòmi, Bondye di w non, pa pran moun nan non. Men, sa m ap di chak moun k ap tande m la, sa w wè Bondye te di l ap fè pou ou a, l ap fè l. Se pa mwen k di l, se Abakouk 2, vèsè 3. Pa dekouraje. Poukisa w dekouraje? Poukisa w ap kriye? Pa kriye. Pa kriye. Lè Bondye te rele Abraram, Abraram te pase anpil move moman tou. E kèlkeswa moun k ap sèvi Bondye yo, mwen menm k ap pale avè w la la, m nan move moman. Men avèk Jezi se eksplwa, m regrèt sa pou dyab la, l tonbe, li dòmi ta, l leve ta, l anreta, o non de Jezi. E m deklare sou lavi chak moun k ap tande m la, dyab la dòmi ta, li leve ta, l anreta, Jezi pase avè w deja. Sa w wè Bondye te di l ap fè pou ou a, l ap fè l pou ou. Alelouya. Paske Bondye pa konn bay manti. Non, Bondye pa konn bay manti. Sa w wè Bondye te di sou lavi w la, l ap fè l. Nan Jozye 3 vèsè 7, La Bible dit, Aujourd'hui je commencerai à t'élever aux yeux de tout Israël. Se avè w m ap pale. Jozye 3 vèsè 7 se pou ou. Labib di m Bondye di l ap kòmanse leve w. L ap leve w. Aujourd'hui je commencerai à t'élever. Au nom de Jésus, elevasyon nan lavi w. Au nom de Jésus, elevasyon. Josué premye vèsè 6. La Bible dit, Fortifie-toi et prends courage. Ne t'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage, ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel ton Dieu est avec toi. Bondye avè w. Kouraj, Bondye avè w. Kouraj, Bondye avè w. Kouraj, o non de Jezi. Viktwa w asire. Ènmi an p ap ka kanpe devan w. Ènmi an tonbe, l tonbe, l tonbe, l tonbe. Li tonbe o non de Jezi. Ènmi an tonbe, l tonbe, l tonbe o non de Jezi. Nan Jan 11 vèsè 40, ou menm k ap di Bondye p ap fè anyen pou ou, tande sa Jezi di. Jésus lui dit, Ne t'ai-je pas dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Kòman, Bondye pa ka marye w? Bondye pa ka ba w pitit? Ènmi an manti, ènmi k ap vin di w li pa ka marye w la. W ap marye, w ap fè pitit, w ap vwayaje, w ap beni, e ou menm k ap pale avè m, k ap tande m la kounye a. Ou rele eksepsyonèl, ou rele elevasyon. Ou rele eksepsyonèl, ou rele elevasyon. Jésus lui dit, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Se pou la glwa de Dieu tonbe nan lavi chak moun k ap tande m la. Se pou la glwa de Dieu ouvè pòt ki te fèmen devan w. Se pou la glwa de Dieu fè wout ba w pase o non de Jezi. A wi. Se pou la glwa de Dieu ouvè pòt ki te fèmen nan lavi w koulye a o non de Jezi. La glwa de Dieu ap fè wout ba w pase. La glwa de Dieu ap fè wout ba w pase. Nan Jij 14, vèsè 15 a 16, la Bible dit, Samson trouva une mâchoire d'âne fraîche et il étendit sa main pour le prendre et il en tua 1000 hommes. Gade, kèlkeswa moun ki kanpe devan w, ke Bondye sele w, ke pwisans Sentespri sele w. Menm jan l te sele Samson, ki te pran yon machwè bourik, li te touye 1000 Filisten. Kèlkeswa gwosè ènmi an, l tonbe devan w. Kèlkeswa wotè ènmi an, l tonbe devan w. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. An nou priye avè w. Plus que vainqueur, telle est notre devise. Plus que vainqueur, bien que persécuté. Alléluia. Car la victoire à la fois fut acquise par le Sauveur qui nous a rachetés. Car la victoire à la fois fut acquise par le Sauveur qui nous a rachetés. Au nom du sang versé de Jésus. Seigneur te mete yon machwè bourik nan men Samson pou l te tiye 1000 Filisten. Ke tout moun k ap tande m la gon pèsekisyon. Seigneur, se pou touye 1000 ènmi k devan yo, ènmi vizib, ènmi envizib, o non de Jezi. Menm jan w te di Jozye, soyez forts et pran kouraj. Depi se Jeriko k kanpe devan kretyen yo, se pou yo tonbe o non de Jezi. Mwen deklare w se tèt ou pa gen dwa ke. Mwen deklare w devan ou pa gen dwa dèyè. O non de Jezi. Pwisans Bondye kouvri w. Pwisans Bondye kache w. Pwisans Bondye blende w. Pwisans Bondye pwoteje w. Pou tout kontak avèk mwa, rele m nan 37 11 88 83. Voye mesaj ban mwen sou WhatsApp epi m ap jwenn yo. Si w bezwen lapriyè e si w bezwen plis etid tou. Bondye beni w, Bondye kache w, Bondye kouvri w wi. Que le sang de Jésus cache. Je ferai d'elle et des environs de ma colline un sujet de bénédiction. Alléluia. Soyez bénis, soyez bénis, soyez bénis abondamment. Que le Seigneur vous bénisse.